Pourquoi les circonstances dans notre vie, ou du moins, pourquoi les souffrances dans notre vie? Ou menm ki ta renmen jwenn yon eleman de repons avèk sijè sa, n ap konseye w pa ale, gade videyo sa jiska lafen. Bonjou, bonswa tout moun. Mwen pa t ap ka antre nan sijè sa a jodi a san m pa salye moun beni m yo e remèsye chak moun ki te kite yon like, yon pataj e yon kòmantè pou nou e ki te abòne avèk chanèl sa. Ou menm ki nouvo sou chanèl la, n ap mande w abòne, pataje, like, kite yon kòmantè pou kapab ankouraje nou. Ke Bondye m nan beni nou. Touswit, n ap antre nan sijè pa nou jodi a ki se pourquoi les circonstances dans notre vie? Ou du moins, pourquoi les souffrances dans notre vie? N ap itilize tèks sa a ki se Eklezyas chapitre 9 vèsè 11 ki ekri pa Salomon. Kote Salomon ap fè nou konnen nan lavi, se pa moun k ap kouri a ki janm rive pi rapid, ni se pa pi gwo gèrye a ki janm genyen batay la. E alafen, Salomon konkli pou l di, Malchans la pou tout moun. N ap fè, si m ap fè yon spekilasyon e de malchans Salomon ap pale a, m ta pran malchans lan, mwen ranplase l pa soufrans. Fò m byen di nou, soufrans la pou tout moun ki pral lwen. Tout moun ki pral lwen ap soufri. E si w pa dakò soufri, se paske w pa vle ale lwen. Prezidan aktyèl di Brezil ki se Lula, lè n ap fè yon retwospeksyon de lavi prezidan Lula, ki pran 2 manda o Brezil, se youn nan moun ki te plis soufri. Pa kont, li te menm rive, m kapab di w se yon chany li te ye. Sepandan, si w t ap gade yè, si Lula t ap di l pa t ap soufri, bon, l t ap al sal karaktè l, li t ap vòlè, li t ap fè dotre choz, li pa t ap kapab rive pran 2 manda o Brezil. Se pou m di w, soufrans yo pa la pou yo touye w, soufrans yo pa la. Ou di mwen sikonstans yo pa la pou yo detwi w, men yo la pou yo fè w ale pi lwen, pou yo fè w atenn objektif ou, pou yo fè w atenn matirite, pou yo plis fò, pou yo fòme w, dizon. Yo la pou yo fòme w. Dotre pèsòn ke nou ka itilize atravè Labib, ann pran lavi David. David ke se youn nan pitit ki te plis imilye, nou konnen David se te yon gadò mouton. Gadò mouton se te metye yo te plis itilize, ki te pi mizerab. Pandan David se te rete nan raje a pou l goumen avèk lyon yo, Sa se te soufrans David. Men David asèpte soufrans lan. Li kite soufrans lan fòme l. Li kite sikonstans lan fòme l. E kisa l pral debouche? Golyat, li pral goumen anfas Golyat. E David pral rive wa. Se pou m di w jodi a, ou pa konn ki kote soufrans sa pral mennen w. Ebyen, kite l fòme w. Ou pa konn ki kote soufrans sa pral avè w, kite l mennen w. Paske soufrans yo pa janm la pou granmesi, depi w ap soufri se paske w pral lwen mon ami. E kite m di w mon ami, tout moun ki fè enpak atravè labib, ni atravè mond sa, se moun ki pase par le feu de la souffrance. Mwen vle ou konnen, sikonstans yo vini pou yo chanje nou, men se pa a nou menm de chanje lè sikonstans. E mwen vle fè ou konnen osi ke Bondye itilize 3 bagay pou l ban nou lasajès. Ki se tan an, lapawòl e lasoufrans. Zanmi m, tan an, menm jan yo konn di, tout tan moun nan gen plis laj, ki se entèval de tan an, li vin gen plis sajès, Li vin gen plis matirite. E se sa k fè talè a mwen te di w, soufrans yo, se pou moun ki pral pi lwen. Ou ka toujou ap pase yon eprèv, yon maladi kèlkonk, yon d'autres choses nan vi w, moun ap pale w mal, ap di pil koze, kite yo. Paske ou menm k ap soufri a, se paske w pral debouche sou destine w. Ban m di w sa Louis Lavelle di. Louis Lavelle di, La souffrance est un mal pour chacun, mais il n'y a pas de nouvelle naissance sans la souffrance. E kite m di w, si w pè soufri, ou pap rive vè destine w. Paske se yon nouvèl nesans li ye. Nouvèl nesans lan, se ou gen dwa te nan povrete, ou pral pase de la povrete a la richesse. Ebyen, si w pa vle, si w pa dakò pou pran soufrans lan, ou pap ka jwenn sa k rele richès la. Se tout sa m te pote pou nou jodi a. Mwen vin di w, ou menm ki nan yon soufrans, soufri avèk dinite w, pa fè lèd. Paske se soufrans sa ki pral debouche a sa w pral ye demen an. Ou pa konnen kisa w ap devni. Zanmi m, soufri avèk pasyans e w va wè kisa soufrans lan va pote pou ou pi devan. Ke Bondye m nan beni w, ke Bondye m nan kontinye fè nou gras.